Bonjou, bonswa, sa pral depan de a ki lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou ou kote ke mwen pral ba ou kèk rezon e ou menm ki pral gade videyo sa, si ou poko marye osinon ou gen pwojè pou marye, kèk rezon ki rann de nos jours anpil fwaye kraze, kèk rezon ki rann anpil relasyon nan moman la kraze. Men videyo sa plis baze pou moun ki pral marye osinon moun ki deja marye. E m pral ba ou kèk rezon ki rann de nos jours anpil fwaye kraze, yo pa dire lontan, yo kraze. M ap mande w tanpri pou kapab pran yon ti moman, si w poko abòne, pou klike sou subscribe oubyen suscribirse oubyen abòne. M ap vrèman kontan jwenn ou pou vin fè pati team sa. E mwen p ap bliye pou m di 10 000 mèsi avèk chak moun ki deja fè pati team sa, ki deja abòne e chak moun ki toujou kòmante pou yo di m kisa ke yo panse de videyo yo. Mèsi avèk tout moun ki toujou like tout videyo ke m poste. So, san pèdi tan, kòm ou deja wè deskripsyon videyo a, jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke mwen pral ba ou kèk bagay petèt ou gen dwa pa antann, ki minim, ki kraze relasyon lan. Jan m te anonse l toutalè la, rezon de nos jours ki rann anpil fwaye kraze, se osi senp. Paske, ban m pran yon egzanp ki klè. Lè ke nou poko marye, se menm jan lè w se, se menm jan lè ke ou poko gen mennaj, epi osito ke ou gen bezwen l, ou pa ka jwenn li. Men osito ke ou jwenn li, epi tout lòt yo ateri. Se menm jan tou, fòk nou fè anpil, anpil atansyon lè nou marye, mesye dam. Poukisa? Ou wè lè nou marye, kòm m te ka di sa, e tantasyon an, li vin plis. Si l te avèk 10%, li vin avèk 40 ak 50%. Poukisa? Paske, ou wè lè ou marye, se lè sa ou pral wè tout kalite tip de moun, petèt, nan jenès ou ke ou te bezwen, ke ou pa t jwenn yo. Se lè ou marye, ou pral wè bagay yo pral un petit peu difisil pafwa, sa pral depan de moun ke ou marye avè l la, si pa t gentan fè yon preparasyon, bagay yo pral vin pi difisil. So, fòk nou fè anpil atansyon. E se youn nan rezon ki fè, jodi a, mwen vin pote kèk prekosyon pou nou. Premye prekosyon yon fi oubyen yon gason sipoze pran lè w pral marye ansanm avèk yon fanm, se aprann konnen l. Lè m di aprann konnen l lan, ou p ap konnen l yon jou avèk yon lòt. Se menm jan tou, gen yon seri de fanm, gen yon seri de gason ki konsa tou. Lè ke ou nan relasyon ansanm avèk yo, gen yon seri de bagay yo p ap kite w dekouvri yo lakay yo. Se lè ou fin marye, ou pral dekouvri yo. So, se sa k fè li enpòtan, avan menm ke ou marye ansanm avèk yon moun, pou aprann konnen l. Dèfwa, gen de ti kesyon, fòk ou antre nan dyalòg ansanm avèk li. Pafwa, fòk ou fè ti kont ansanm avèk li pou wè kòman moun nan ap reyaji. Dèfwa, ou oblije pran yon seri de sijè jis pou kapab wè kòman moun nan reflechi, èske moun sa li sanblab ansanm avè w, èske nou kapab fè wout la ansanm. E anplis, gen youn nan bagay ke de nos jours, m wè jèn yo, osinon mesye yo, avan ke yo marye, yo pa fè ankò, kisa l ye, se pase medam yo tès, osinon pase mesye a tès. Paske gen yon bagay de nos jours tou, mwen ap analize ki kraze anpil relasyon. Kisa l ye? Se telefòn. Telefòn se youn nan bagay ki kraze anpil relasyon de nos jours. Poukisa? Jan m sot di nou toutalè a. Paske lè yon moun marye, lè yon moun marye, se lè sa li pral jwenn tout kalite moun ke li pa t jwenn avan yo, moun ki pral ba li de grand espoir, moun, petèt si moun sa anbisyez, li renmen kòb, se lè sa li pral jwenn moun ki gen kòb, etsetera. So, se youn nan rezon ki fè ke mesye dam nou sipoze pran anpil, anpil prekosyon lè nou marye. Paske lè nou marye, se nan menm moman sa, nou pral jwenn tout tip de moun sou wout nou. So, fè anpil atansyon. Dezyèm bagay ke nou sipoze fè anpil atansyon ansanm avèk li tou, avan menm ke nou marye, gade fi sa. Osinon, gade gason sa, èske l renmen w tout bon? Èske moun sa, li prè pou ou nan kenpòt sans? Èske moun sa, li sansib pou ou? Èske moun sa, kèlkeswa sa ki petèt ka pase antre nou, li ap chwazi padone w? Paske, ban m di w byen, jan m sot di nou toutalè la, prekosyon ke nou dwe pran lè nou pral marye, si w deja konnen w se yon madan marye, ou pa sipoze nan bay lòt gason aksè sou ou, paske w deja konnen w se yon moun ki marye. Paske nou menm fanm, lespri nou fèb. Depi w kite nèg la ap jwenn ou pou l ba w pawòl chak jou, chak jou, chak jou, l ap fini pa konvenk ou yon jou. E mesye, toujou pran responsablite nou lè nou marye. E toujou bat pou marye ansanm avèk yon fanm ki kapab fè 2 tounen 3. Ok, yon fanm ki pa, yon fanm lè w fè l konfyans, ou sot travay, ou di l men kòb sa, ki pa pran l pou l gaspiye l, pou l mete l nan manje yon sèl jou. Fòk nou fè trè atansyon avèk sa. Paske fòk nou fè trè atansyon avèk yon fanm ke nou pral marye avèk li. Demen si Dye ve lè nou malad, si nou pa gen posiblite pou nou fè yon seri de bagay ka kanpe an dyanm nan sa ke ou te konn ba li yo, k ap fè ekonomi, ki ap ka soutni w. Ok. Twazyèm bagay ke m wè anpil ki kraze relasyon de nos jours tou, se ke depi medam yo, bon, depi lontan m te toujou ap tande sa, men m panse ke nan tan sa, m twouve l bizar, se ke de nos jours, depi medam yo gon ti kont ansanm avèk mari yo, yo pa vle al nan relasyon ansanm avèk li. Pafwa tou nèg la ap dòmi dèyè do yo, epi lè fini, se kòmsi nèg la se frè yo, nèg la se kouzen yo. Medam li pa bon, paske si w marye ansanm avèk moun nan ou sipoze ba l plezi, ou sipoze reponn avèk bezwen seksyèl li. M ka konprann pafwa ou petèt pa santi w byen, men gen yon fason, gen yon jan ou kapab pale avèk patenè w lan pou fè l konprann ou. So se pa chak jou. Gen yon seri de fanm depi yo marye avèk nèg la, y ap fè mwa, y ap fè 2 mwa, y ap fè 3 mwa, yo pa, yo, nèg, si nèg la pa manyen yo, sa pa fè yo anyen. So se ou menm ki bay moun nan aksè, se ou menm ki fè nèg la santi ke w ap twonpe l. Pafwa tou, m pa konnen, pafwa tou depi nou gen yon nonb de tan ansanm avèk nèg la, nou aji avè l tankou se frè nou ye. Non! Ou sipoze toujou bay nèg ou anvi. Ou sipoze toujou reponn avèk anvi nèg ou. E ou sipoze toujou eksite mari w. Ok? So, rezon anplis ki fè ke de nos jours anpil relasyon ap kraze se paske depi medam yo fin marye, yo jwenn tout kalite moun ke yo pa reflechi, epi yo chwazi kraze relasyon yo pou sa. Paske lè w fin marye, se lè sa ou pral wè moun ki gen kòb, ki pral renmen w, ki pral santi ke poukisa m pa t rekonèt ou avan, poukisa m pa t sesi, poukisa m pa t sela. Epi ou menm menm nan anbisyon w monte w, ou kite mari w, ou kraze relasyon w. Epi sa w fè a se li w ap wè. Pi devan nèg sa pral kite w tou. So mesye fè anpil atansyon, mesye dam fè anpil atansyon. Marye avèk yon moun ki renmen w tout bon. Marye ansanm avèk yon moun ke w kapab fè vi a. Ok, se te yon plezi, je vous aime. Pa bliye si w se nouvo sou chanèl la pou w kapab abòne. E m ap vrèman kontan pou vin jwenn ou, pou vin fè pati fanmi sa. Je vous aime beaucoup, passez bonne journée. Bye tout moun. Bisous.